Yo nan zòn metwopolitèn nan, ki federe yo nan Jenèf e alye, y ap travay pou pouvwa a. E lè w gade konferans de près gang yo fè a, se mesaj pouvwa a ke yo pote. Kote ke pouvwa a kreye yon sitiyasyon kawotik anndan peyi a, kote ke yo banalize lavi moun, yo fè alyans avèk gang yo e yo mete gang yo pou masakre, touye, vyole moun, egzekite moun. Nou kapab pran yon egzanp. Sòti 2018 pou rive jounen jodi a, gen 12 masak ki fèt anndan peyi a. Gang ki enplike nan masak sa yo, otorite nan leta ki enplike nan masak sa yo, konplisite nan lapolis la, polisye ki enplike, pa janm gen okenn pouswit ki angaje kont yo. E pami 12 masak sa yo, deja gen 10 plent ki depoze. Gang yo, G9 e alye, lè yo sòti nan lari a, lapolis ba yo lari a. Yo atake sou komisarya, yo boule polisye, yo vyole moun, yo touye moun, yo masakre moun, e ou wè yo revandike sa k pase vandredi 18 jen 2021 an nan magazen Ti Tony ke pouvwa an 2020, m pa konn si se menm jan jodi a, te konsidere l kòm yon advèsè kote ke yo te mete yon manda dèyè li kont konplo Leta. E gang yo, yo fè menas e yo toujou egzekite menas yo. E nou wè yo fè konferans, yo ekspoze zam e yo revandike atak ke yo fè sou popilasyon an. E ou leve jodi a, pa gen okenn otorite ki di anyen. Lapolis la pa di anyen, okenn otorite pa di anyen. M ba w garanti, si se nenpòt gwoup nan sosyete a ki te fè yon konferans pou laprès, ki te menm parèt avèk yon manchèt ki di men manchèt sa yo gen lakay yo pou yo defann tèt yo, enben ou t ap wè tout komisè gouvènman nan jiridiksyon moun sa yo sòti yo, yo t ap gentan mete manda dèyè yo, t ap voye envitasyon ba yo. Sa montre ke sa nou menm rnddh nou te toujou ap denonse 2018, tout moun wè l jounen jodi a. G9 e alye se palè nasyonal. E nou wè sa k ap pase nan zòn Matisan. Kòm se yon gang pouvwa ki anfas 2 lòt gang, pouvwa a voye 2 cha, 2 machin blende ba yo, e ou wè ke popilasyon an ki abandone zòn yo, e ou wè lapolis la pa fè anyen. Lè se popilasyon an ki pran lari pou manifeste kont enpinite, kont ensekirite, kont kidnaping, kont banalizasyon lavi moun, ou kapab wè tout gwo deplwaman inite espesyalize nan lapolis la. E konferans pou laprès bandi yo bay la, se pouvwa k mete yo deyò. 1, pou dosye Petwo Karibe pa avanse, pou yo kapab likide dosye asasina e krim deta ki fèt 28 out 2020 sou Monferrier Dorval, e ou wè yo ap fè menas entimidasyon kont jij la. Donk, se pouvwa ki kreye, k ap mete yon sitiyasyon kawotik anndan peyi a, e kòm gang yo fè alyans avèk pouvwa, yo kraze lapolis la, yo kraze lajistis la, e yo panse avèk gang yo, yo kapab renouvle tèt yo. Avèk gang yo, p ap gen dosye Petwo Karibe, p ap gen pwosè viktim masak ki fèt nan katye defavorize yo, p ap gen pwosè Monferrier Dorval. Kòman w ta kapab fè kwè pou bandi, kidnapè, vòlè, asasina k ap di w yo se revolisyonè? Kidnapè pa kapab yo revolisyonè. Ou touye moun yo nan katye defavorize yo, ou vyole yo, w ap touye polisye, epi jounen jodi a kou w di konsa ke w se revolisyonè, w ap vòlè bagay moun. Donk se pouvwa a ki fè yon sèl avèk bandi, avèk kidnapè, avèk gang yo, yo federe yo, e jounen jodi a yo mete yo pou yo atake popilasyon an. Se sa k fè nou menm nou di nan rnddh a, se pawòl pa nou, se angajman pa nou. Pase pou nou viv ajenou, nou prefere mouri debou. Viv ajenou sa vle di ke ou pèdi diyite w. Viv ajenou ou pa moun ankò. Popilasyon an pa kapab rete kwaze ponyèt li fas a yon pouvwa ki pa rekonèt lavi moun, ki banalize lavi moun, ki fè alyans avèk gang, e gang yo se yo menm ki deside lè pou moun sòti nan lari a, Donk se yo menm ki pou yo deside retire lavi moun lè yo vle, yo deside kidnape moun lè yo vle. Donk popilasyon an dwe leve kanpe kont pouvwa diktatoryal sa a. Si sitiyasyon pa evolye nan nivo Bèlè a, èske moun ki te deplase yo retounen? Non. Ke ou te pran Bèlè, ou pran Matisan, ou pran Site Solèy, ou pran Pon Wouj, deplase sa yo pa janm retounen nan zòn yo. E sa ki pi grav la, alò, viktim yo, sa ki pi grav la, se lefèt ke pa gen okenn enstitisyon nan Leta ki akonpaye yo. Nou pa kapab konte jounen jodi a nan krim ke G9 et alliés e lòt gang yo ke pouvwa e federe enstitisyonalize anndan peyi a, nou pa kapab konte sou dwèt nou konbyen timoun ki pèdi manman yo avèk papa yo. Donk, se yon pouvwa kriminèl. Ou anfas yon pouvwa ki banalize lavi moun, sa vle di ke lè yon peyi, lè ou banalize lavi moun, sa vle di ke ou pa moun ankò. Youn nan misyon prensipal yon pouvwa, kote chèf lapolis, kote premye minis, minis jistis, e otorite nan lajistis, prezidan, se pwoteje vi avèk byen. Se travay pou byennèt popilasyon an. Se bay popilasyon yon minimòm sèvis. Men jodi a menm lavi nou, yo pa rekonèt, y ap detwi lavi moun, y ap atake moun, y ap fè menas, y ap fè entimidasyon, e tout moun kapab wè li. Yè, jou mèkredi 23 jen 2021 an, pouvwa a mete G9 la deyò pou bay konferans de près pou al atake popilasyon an, pou al atake moun ki pa dakò. Enben, nou menm nan rnddh n ap kontinye denonse yo, paske nou di nou prefere mouri debou olye ke nou viv ajenou, paske se moun nou ye, nou pa ka aksepte yon pouvwa k ap masakre, k ap tiye moun konsa. Te kwè m wè lapolis ap chèche li di y ap chèche Babekyou tout ba Delma, mesye Florence. Non, lapolis p ap chèche Babekyou, e se ISGPN, se de lò, se IDMO, de lòt inite nan lapolis la ki asire regilyèman deplasman Jimmy Cherizier, Babekyou avèk lòt manm G9 la. Ou ka pran egzanp, lè G9 la, vandredi ki sot pase a, vandredi 18 jen, yo atake magazen Ti Tony, pandan 24 è, y ap vòlè, y ap piye, menm moun ki di yo revolisyonè a, vòlè wi, y ap vòlè, y ap piye, epi lapolis pa janm vini. Vòlè, kidnapè, e kadejakè, moun k ap fè krim sou moun ou pa kapab revolisyonè. Donk, moun k ap pale w de revolisyon an, ki vle chanjman, se moun ki renmen moun, moun ki respekte lavi moun, moun ki respekte dwa moun, moun ki p ap masakre moun, moun ki pa nan kidnaping, moun ki p ap vyole moun. E sa y ap fè a, li pa lòt bagay, se yon klima de pè ke y ap kreye anndan peyi a, se pouvwa a menm ki voye al fè menas la, se pouvwa a ki dèyè yo pou pwosè Petro Caribe pa fèt, pou pwosè Monferrier Dorval pa fèt, paske se yon krim deta, pou masak ki fèt nan katye defavorize yo ki se krim deta, krim kont limanite, pa fèt e pou pouvwa a kapab renouvle tèt yo. An palan de Petro Caribe m wè gen yon òdonans ki sòti o nivo rnddh nou swiv li? Bon, se yon òdonans lawont. Ekoute, jij la, tout moun konnen li gon li gon motivasyon nan dosye sa. Yo mande l depòte l, li pa depòte l. Yo rekize l, li kontinye ap enstwi. Epi kounye a, menm konpayi ki piye, ki lapide, ki pa menm egzekite pwojè yo, li di w yo pa ka pousuiv yo. Bon, e pleyan yo la, e pleyan yo la, e avoka yo la, enben y ap fè sa lalwa di. Donk se pou yo fè apèl, e dosye a ap rete vivan, e jou pou pwosè a fèt, l ap fèt. Ok, gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke nan nivo Belè, gen de bandi, band gang kache dife k ap prepare pyèj pou lapolis. Èske rnddh okouran de sa? Bon, ekoute, popilasyon Bèlè a, depi novanm 2019, yo anba atak. Menm lè ou pa janm tande anyen, yo kontinye ap viktim. Lapolis la toujou fè kouvèti pou krache dife avèk gang Babekyou pou vin atake yo. Donk, moun ki viktim yo, yo pa jwenn apui e yo toujou kontinye, yo toujou anba menas avèk entimidasyon e moun yo pa ka retounen nan zòn yo. Dakò, mèsi.